yon plezi pou n remèsye ou menm ki chwazi abòne sou chanèl Decat Haitian nan. Pa bliye pandan ke w ap pèmèt nou inove se konsa n ap gen pi bèl vizyon, pi bon objektif k ap pèmèt ou fè plis siksè nan vi a. E n ap pwofite raple w objektif chanèl Decat Haitian se enfòme w tout sa k ap pase nan mond la espesyalman Chili. Anplis pale w de kilti ayisyèn nan e anrichi konesans ou nan mezi ke n kapab. Ou menm ki Chili, jodi an nou pral pale w kòman w kapab gen yon licence de conduire. Yon. Ti poz, n ap tounen. Tou kòm nou te deja enfòme w, nou retounen britsoukou pou nou pale w kòman w kapab gen yon licence de conduire nan Chili. Deja nou konnen gen yon machin nan Chili pa difisil, men gen anpil nòm ke n sipoze respekte pou n kapab arive genyen lisans la. Premye bagay ke w ap gen bezwen se yon sètifika octavo nan klas pa nou ki se uityèm ane fondamantal. Dezyèmman, w ap gen pou enskri nan yon oto-ekòl ak sedoula ke w genyen an. E se apati de la ke pwofesè nan oto-ekòl sa a pral ba w tout enstriksyon ke w ap gen bezwen pou al patisipe nan yon egzamen municipalidad. E otomatikman ke w rive nan municipalidad la, enspektè sa a pral gen pou l poze w 35 kesyon. E se nan 35 kesyon sa a ou pral genyen pou w reponn 32 kesyon ladan yo vrè. Apre ke ou fin reyisi egzamen teyori an, enspektè a pral gen pou l fè yon dènye egzamen pratik ansanm ak ou, ki se yon egzamen de kondwi jis pou l kapab arive konfye w lisans la. Deja m konnen gen anpil bèl kesyon ke nou kapab renmen poze e m ap prè pou m reponn yo tou. E pami yo, m panse ke nou kapab renmen konnen ki estrateji ke m kapab itilize pou m kapab gen yon sètifika octavo. Dezyèmman, si tout fwa mwen ta gen yon cédula 1 an, èske m kapab arive genyen yon lisans? Donk nan yon pwochèn videyo, n ap pote tout detay, tout enfòmasyon sa yo pou ou. Deja nou remèsye ou menm ki te pote atansyon pou te tande Decat Haitian. E pa bliye envite fanmi w, zanmi w abone sou chanèl Decat Haitian pou plis videyo e plis siksè.